Anpil Ayisyen ap chèche kite Etazini pou Kanada apre fen TPS yo, Stati Pwoteksyon Tanporè. Tou sa ou dwe konnen sou koze sa a nan videyo sa a. Epi èske yo dwe refòme ice oswa kraze l nèt? Nan videyo sa a, nou pral gen pozisyon Pati Demokrat la ki te fè deba sou koze sa a pandan wikenn nan. Mwen se Jacquelin Belizaire, m ap salye nou depi estidyo nou yo nan Maryland e nan Washington DC, sou Djabèz Imigrasyon, sou platfòm Djabèz Media Kominikasyon. Gen yon kantite Ayisyen k ap ogmante e k ap fè plan pou yo kite Etazini apre Prezidan Donald Trump te mete fen nan Stati Pwoteksyon Tanporè a, TPS. Gen kèk ladan yo k ap chèche ale Kanada pou yo jwenn pwoteksyon, pwoteksyon ke yo te pèdi kay Tonton Sam. Tankou nou konnen l, plis pase 330 mil, gen moun ki di 350 mil, enben Ayisyen ki t ap viv Ozetazini anba pwoteksyon TPS, ki te fini 5 out ki sot pase la, apre yon batay legal ki te rive jouk nan Lakou Siprèm Etazini. Kounye a, responsab administrasyon Donald Trump lan ap ankouraje Ayisyen yo pou yo kite peyi a, sa yo rele oto-depòtasyon oubyen self-deportation, kote ke yo ofri lajan e yo bay avyon gratis ti cheri. Daprè Royal Canadian Mounted Police, RCMP, enben ansanm ak òganizasyon k ap defann dwa imigran yo, enben yo di gen kèk Ayisyen k ap dirije yo nan direksyon nò. Nou vle pale de Kanada, pou y ale Kanada sitou nan pwovens Kebèk kote yo pale anpil fransè. N ap raple fransè se yonn nan lang ofisyèl peyi Dayiti, menm si se kreyòl plis ke yo pale. Enben, n ap siyale ke genyen ofisyèl ki opine sou kesyon sa. Pa egzanp, gen Jane McIntyre ki travay pou òganizasyon san bi likratif, sa vle di ki pa la pou fè lajan, ki rele Canada US Border Rights Clinic, enben ki bay konsèy pou imigran k ap chèche travèse fwontyè a. Enben li avèti Ayisyen sa yo ki t ap eseye antre o Kanada an kachèt oubyen ilegalman, enben li di ke yo kapab fè fas ak move konsekans, konsekans grav e yo kapab rive nan yon eksperyans ki periyez, ki ka menm mòtèl, se Jane McIntyre k ap pale. Dapre yon akò Etazini ak Kanada te siyen an mas 2023, pifò imigran yo bare nan ki ap travèse fwontyè a ilegalman pou antre o Kanada, enben otorite federal ameriken yo ki responsab imigrasyon yo, enben yo ka imedyatman mete men sou yo e depòte yo. Sa se te yon akò ki te siyen, tankou nou te di l deja, nan mwa mas 2023. Moun ki rive yo menm twonpe vijilans otorite yo oswa evite otorite yo nan moman y ap travèse ilegalman fwontyè a, enben yo kapab pita kalifye pou stati refijye o Kanada. Jane McIntyre di ankò ke ris yo tèlman gwo nan fwontyè a epi anpil moun pa vrèman byen enfòme, konsekans yo kapab trè grav. Li di paske li eksplike ke enben imigran yo pa jwenn bon enfòmasyon, yo jwenn fo enfòmasyon nan men moun e an fonksyon de fo enfòmasyon sa yo, yo pran direksyon nò pou yo kapab antre o Kanada. Men, Jane McIntyre eksplike ke ris yo, enben yo trè grav sou fwontyè a epi anpil moun pa vrèman byen enfòme e gen anpil risk ke yo kapab fè fas a yo si y ale y al pran chans sa. Men gwoup k ap defann dwa imigran yo di yo pa gen estatistik ki fyab pou sou kantite Ayisyen k ap eseye kite Etazini pou antre o Kanada. Yo poko gen chif sa yo. Men yo fè konnen ke rapò ki soti nan divès sous montre ke genyen yon ogmantasyon. Ogmantasyon ap monte chak jou nan zafè enterè Ayisyen yo pou y ale o Kanada depi Prezidan Donald Trump oubyen administrasyon Donald Trump nan te fè konnen ke enben yo mete fen nan TPS, Stati Pwoteksyon Tanporè. Pandansetan, kantite Ayisyen k ap chèche refij nan Kanada depi tout peyi tankou Etazini, enben yo varye pandan dènye ane yo, enben daprè Komisyon Imigrasyon, Refijye Kanada. Li di ke, enben, li wè ke Ayisyen k ap chache refij Kanada yo, enben, depi koze sa yo, enben, l ap ogmante. Sa se Komisyon Imigrasyon ak Refijye Kanada, IRB, ki fè konnen sa. Kantite demand yo rive a, yo bay chif, yo di kantite demand yo rive a 7864, sa se an 2024. 7864, sa se an 2024. Men anvan, apre sa li te vin ogmante, li te vin ogmante an 2025, lè prezidan Donald Trump monte sou pouvwa, li vin pase de 14 000 a 14 192. Ban m repete pou nou. Kantite demand yo, yo te la an 2024, yo te wè ke yo te rive 7864. Apre sa, an 2025, lè prezidan Donald Trump monte a, avèk imigrasyon malouk e efrayik sa, enben chif la te vin ogmante an 2025 la pou li rive 14 192. Pou premye trimès ane sa a, n ap pale de ane 2026 sa a, enben yo pale de 1734 Ayisyen ki chèche pwoteksyon Kanada. Kanada gen pwòp pwogram pa li ki gen, ki sanble on ti jan avèk TPS la, Stati Pwoteksyon Tanporè a, ki bay Ayisyen yo posiblite pou yo jwenn mezi pwoteksyon e yo ajoute ankò tanporè. Dènye statistik yo oubyen dènye chif ki oubyen chif ki pi resan yo ki ke nou kapab jwenn e ki disponib nan moman sa, enben yo di Komisyon Imigrasyon an Refijye Kanada, IRB, enben se chif sa yo ke l bay daprè daprè dènye sa yo genyen kòm done yo menm. Donk se daprè dènye chif sa yo, enben se konsa sa ye nan kesyon Ayisyen ki vle li yo menm pran direksyon nò, la direksyon nò an direksyon Kanada. Fò di ke a Etazini gen 2 fwontyè. Yo pale anpil de fwontyè sid la, paske se la ke Ayisyen yo plis, enben, antre. N ap pale de fwontyè ki separe Etazini avèk Meksik, men gen fwontyè nò la, fwontyè Kanada. Kounye a, y ap pale anpil de Kanada, byen ke yo konn pale de Kanada tou, men yo pa pale anpil de li menm jan yo pale de fwontyè sid la. Men jounen jodi a, nan nouvèl ke n ap bay kounye a la, enben, se fwontyè nò la. Donk, n ap raple ke apre gwo tranbleman de tè 2010 la, e ak kriz politik ki t ap sakaje peyi a, enben, Etazini ak Kanada te bay Ayisyen yo otorizasyon pou yo rete sou teritwa yo. Yo di se yon pwoteksyon tanporè. Kounye a, apre fen TPS pou Ayisyen yo, DHS, Depatman Sekirite Enteryè, oubyen Homeland Security, enben yo pa presize si ice pral vize moun ki pèdi pwoteksyon TPS yo sèlman. Sepandan, moun ki deside rete Ozetazini volontèman ka jwenn yon alokasyon, ki deside kòmsi ale pou kont yo, sa yo rele self deportation nan, pou ale pou kont yo, enben yo ka jwenn yon alokasyon ki 2600 dola ansanm ak yon vòl gratis pou yo retounen nan peyi yo. Mezanmi, sa se nouvèl mwen bay, se nouvèl mwen jwenn. Men, jiskaprezan gen anpil moun ki poze kesyon, yo di yo poko janm tande yon moun ki jwenn alokasyon 2600 dola sa a. Ni alokasyon 2600 dola sa a, ni 3000 ke yo te pale dans un second temps, ni 1000 dola ke yo te pale dans un premier temps. E m te fè entèvyou dènyèman avèk Guerline Joseph ki li menm, enben, li menm li nan nannan bagay yo, li di l poko genyen yon ka kote ke gon moun ki yo menm jwenn kòb la. N ap chache toujou. E si yon moun konnen ke, si yon moun konnen ke, enben, li te gon fanmi l ki te jwenn ni, enben, yo mèt fè nou konnen, ekri anba paj nou an, fè nou konnen sa, paske jiskaprezan, nou poko genyen yon fè, kòmsi nou gen prèv ke sa fèt. Nou ka toujou eseye antre an kontak avèk DHS pou nou yon ti jan konfime kesyon an, e si yo gen chif menm. DHS defann fen TPS la, li di ke pwogram nan te fèt pou li tanporè e ke l pa t janm kesyon pou li te tounen yon pwogram amnisti jeneral. Donk, se an gwo, sitiyasyon an konsa, e se toujou efè, fwi, konsekans, enben, fen TPS la Ozetazini. Pandan se tan, nan lòt videyo nou di w ke ICE, enben, kontinye ap mennen gwo operasyon, fè Moun New York wè li, moun New Jersey wè li. Bon, pa pale de Maryland, Maryland nan Salisbury avèk Baltimore, yon ti jan ap frape di. Men pandan wikenn nan, swa samdi, enben pati demokrat la te li menm adopte 2 pozisyon ki diferan sou avni ice ki se ajans federal pou kontwòl imigrasyon ak dwàn. Enben, yo te gen, demokrat yo gen 2 opinyon sou li. Gen demokrat ki di ke, enben, se pou yo refòme ice, yo pa ka kite l ap fonksyone jan li ye kounye a la. Pandan ke gen lòt toujou nan pati demokrat la ki di ke bagay ice la se pou yo kraze l nèt, aboli l, fini avè l, enben, e mete l on kote. Fò n di ke vòt sa yo pa obligatwa, sa k ap anndan pati a, vòt sa yo pa obligatwa, e yo pa menm reprezante kòmsi pwogram ofisyèl pati demokrat la. Men, yo montre ke gen divizyon anndan pati a sou kesyon imigrasyon, sitou nan moman eleksyon midterm yo ap avanse sou nou la. Nou raple nou ke se an novanm pwochen ke sa ap fèt. Donk, demand pou aboli ice la, enben, sitou nan mitan zèl ki yo rele zèl pwogresis pati demokrat la, paske nan pati demokrat la genyen gon zèl ki pwogresis, yo rele yo demokrat pwogresis ki yon ti jan un ti peu sosyalis, e yo menm, se yo ki, yo menm yo di se pou aboli sa. E sa te egziste, se yon pozisyon ki te egziste depi nan premye administrasyon Donald Trump la an 2018. Li vin pi fò apre sitou 2 fiziyad mòtèl ki sot rive la an jiyè ki sot pase la e ki te enplike plizyè ajan ice. Se lè sa kòmsi bagay la vin pi fò. Se pa ke se kounye a non ke demokrat pwogresis yo vin avè sa, yo te vin avè l deja. Men avèk dènye fiziyad ki fèt ki rive la yo, e nou sonje n te pale de sa, enben, ide a vin ogmante. Gen Michelle Johnson, ki se yon manm Komite Nasyonal Pati Demokrat la ki te pwopoze abolisyon ice la, li di ke demokrat yo bezwen pran yon pozisyon ki pi klè e ki pi fèm sou kesyon an, olye yo sèvi ak yon diskou ki twò prudan oswa ki baze sou sondaj. Li di Pati Demokrat la fèt pou klè nèt sou kesyon an, olye pou y ap jwe, y ap fè laloz. Li di se pou yo klè, se pa pou yo kite ankenn lòt tandans ap enfliyanse yo, enben fò y ale dwat, droit au but, sa vle di yo di fò yo fèmen. Fòk nou di ke se pa tout demokrat yo ki dakò pou yo aboli ice. Gen Yvonne Reeves Chong, enben, ki li vote kont pwopozisyon an paske li panse ke sa ka kreye plis divizyon, ka divize elektè demokrat yo. Li menm li ankouraje pati a pou li konsantre l sou genyen eleksyon sa yo, eleksyon mi manda yo, pou yo kapab gen, pou kòmsi pou yo kapab gen les coudées franches, fransè a ta di, pou yo te kapab alèz, pou yo kapab aplike politik pa yo. Donk se sa Madam Reeves Chong, li menm, e li menm ki nan pati demokrat la, li menm li di ke se pou sa li menm li ta sigjere ke, enben ke yo pa aboli, li vin avèk nosyon aboli a pou yo pa divize elektè yo. Men pito pou yo kapab fokis sou eleksyon mi manda yo, pou yo genyen eleksyon yo, e lè sa, lè yo fin gen eleksyon yo, enben yo kapab enpoze politik yo nan Sena. E men sa l di egzakteman. Li di mwen sigjere anpil anpil ke nou konsantre nou sou viktwa nan eleksyon sa yo pou nou kapab gen pouvwa pou mete an èv politik sa ki vrèman kapab fè ladiferans. Men gen prezidan DNC a, de pati, prezidan pati demokrat la, Ken Martin, ki rekonèt gen diferans, gen diferan opinyon, gen diferans sou kesyon ICE la ke yo dwe refòme oswa aboli. Men li di tout demokrat yo sanble dakò ak yon pwen. Menm si yo pa dakò, gen moun ki dakò avèk aboli, gen moun ki pa dakò avè l, gen moun ki dakò pou yo refòme, gen moun ki pa dakò avè l. Men prezidan DNC a, prezidan pati demokrat la, li di ke menm si nou wè de, gen divèjans de vi sou kesyon sa, men gon bagay ki klè, ki klè pou yo e ki mete tout pati demokrat la dakò, se fason ke ice, CBP avèk gouvènman federal la ap jere kesyon imigrasyon an, enben, ki inakseptab e li dwe chanje. Donk, prezidan pati demokrat la, n ap pale de Ken Martin, li menm li vle mete on ti jan, li vle mete tout moun dakò sou yon kesyon. Li di ke premyèman, gen moun ki dakò pou yo aboli l. Gen moun ki dakò pito pou yo refòme l, fè refòm ladan l epi kite enstitisyon an kanpe sou de pye l. Men misye di ke yon bagay ki klè nan pati demokrat la, se ke yo menm, yo kwè ke li inakseptab e li dwe chanje operasyon ice yo, operasyon CBP yo e operasyon gouvènman federal la, li absoliman, jan y ap jere kesyon imigrasyon an, li inakseptab e li dwe chanje. Donk kesyon imigrasyon, tankou nou wè l, rete youn nan pi gwo sijè ki asosye ak administrasyon prezidan Donald Trump la. Daprè yon sondaj ke AP avèk NORC te mennen, enben sèlman 39 pousan ameriken dakò avèk jan prezidan Donald Trump ap jere kesyon imigrasyon alòske avan sa li te 49 pousan nan kòmansman dezyèm manda prezidan Donald Trump la. Donk yon lòt fwa ankò kesyon imigrasyon an li à l'ordre du jour, se konsa li ye, enben se tèt chaje. Donk nou te kontan yon lòt fwa ankò avè w e n ap raple w ke 2 pwen ki te fè objè de videyo sa a, enben se ke fen tps la, enben li pouse yon pakèt Ayisyen ap reflechi e yo vle pran direksyon Kanada pou yo menm yo ta jwenn pwoteksyon ke yo pèdi kay Tonton Sam nan. Men, ale Kanada atravè fwontyè a ilegalman, enben yo di ke l gen anpil risk epi moun ki bezwen pwoteksyon yo, enben yo dwe chèche enfòmasyon legal serye anvan ke yo pran desizyon pou y ale oubyen anvan yo pran direksyon nò la. Epi, an rezime, gen yon gwo deba anndan pati demokrat la sou kesyon ice la. Yon pati dakò pou yo refòme l, yon pati di se pou yo aboli l totalman. Men prezidan an, Ken Martin, li menm li di ke li menm li kwè ke, enben, kesyon jan prezidan Donald Trump ap jere e kesyon imigrasyon, jan ice, CBP avèk gouvènman federal la ap mennen operasyon yo, yo inakseptab, se yon bagay yo dwe chanje. Mezanmi, se la nou mete.